Mario Palacios se sèl moun ki pran avoka pa l. Joseph Jaar vin isit, li di l pa gon goud. Li pran avoka gouvènman. James Solages vini la, yo prezante l. James Solages yo mande l, tout nèg yo mande yo menm kesyon. Èske w ap travay? Non. Èske w gen lajan nan bank? Non. Èske w gen byen ki vo plis ke, ki vo 5000 dola e plis? Non. Èske w vle ke leta ba w avoka? Wi. Ni James Solages, ni kòman rele a? Ni Emmanuel Sanon, ni ansyen kapitèn Germain. Ni Joseph Vincent, tout mesye sa yo di, nou pa gen lajan, nou pap travay, nou pa gen byen ki 5000 dola, ni nou pa gen property, kòman di sa? Yeah, property se byen, yeah, property. Property se byen. Yeah, property se byen. Yo mande leta pou ba yo yon avoka. Èske w wè kote m ye avè w la? Gon bann timoun ki poko wè kote m ye la. Se sa k fè m pran poz la. Pou m wè moun ki Etazini, lè m pran poz sa la, yo konn kisa m vle di. Byen imobilye? Ok, byen imobilye. Wè yon moun ki Etazini, m pran poz sa la, l konn kisa m vle di. That's why m vin rann mwen kont ke lè m ap fè live, fòk m ka, m toujou di odyans mwen plis Etazini ke lòt kote. Yo tout di ba yo avoka leta. Avoka leta vle di se leta k ap peye avoka pou yo. Paske devan konstitisyon an, li klè. Si w pa ka gen yon avoka ou menm, fòk yo ba w yon avoka. Lè yo bay yon avoka, avoka sa l ap touche. L ap touche sou do mwen menm avèk tout lòt moun ki Etazini. Oubyen ban m di m avèk tout lòt moun ki Miami nan ka sa, dosye sa fèt Miami. Sa vle di, nan anglè yo di yo taxpayer. Se leta, moun ki Etazini yo se yo menm k ap peye avoka pou 4 mesye sa yo. Petèt yon lòt lè, I don't know. Maybe yon lòt lè m ka esplike nou sa sa vle di. But I don't think now is the time. Si yo jwenn ke mesye yo, 3 mesye yo koupab, paske fò n pa melanje yo ansanm ankò. Si yo jwenn 3 mesye yo koupab, wetire Joseph Sanon, Sanon, Christian Sanon, mete l nan lòt kategori kounye a. Si yo jwenn 3 nèg sa yo koupab, tou depan de a ki nivo, si y ale nan yon jijman, yo genyen up to life in prison. Ay di yo ka fè jiska lavi nan prizon. Sa pa vle di ke yo ka fè tout, yo pral fè tout vi yo nan prizon. Yo ka fè tout vi yo nan prizon. Chaj pou Emmanuel Sanon an, l ale, lè yo di up to, sa vle di jiska, jiska 20 an. Avoka chak mesye sa yo, m te fè yon live avèk 3 kout kannon pou verite. Ah, m pa renmen lè moun sa vin pale move koze. E Daphne bloke Richardson cheri pou mwen tanpri. Ah, m pa renmen lè m ap fè live mwen wap vin dikte m. Sè dènye jou m vrèman sansib man. Ou wè, m sansib. Ou wè si w bezwen sansibilite m pa vin di koze anba live mwen men. Mwen al bloke misye. Dènye jou sa yo m sansib frè m, m pap ba w manti. M sansib e m vrèman sansib avèk Ayisyen an. Misye ap pale bagay serye, kouman l di? Nèg la ap pale yon bagay li sou ranse. Pa di m sa menn, m sansib dènye jou sa yo. Kote moun sa ok, ok. Bwala, mèsi enfiniman Richardson paske w t ap swiv live la. M swete ke w pa retounen isit la ankò. Bye. Bon. Nou pa nan diskisyon frè m avè w. Ay m ap fè yon ti travay edikasyon paske lè m fè travay edikasyon sa li enpòtan pou yon moun ki pa konnen l ap konprann kouman sistèm nan ye. Pou ki rezon yo voye 4 mesye sa yo vini Ozetazini? M te gentan pale de sa deja nan yon live ke m te fè avèk 3 kout kannon pou verite, men ban m reraple w pou w kapab konprann. 3 nan 4 mesye sa yo, yo swa ameriken oubyen yo rezide Ozetazini. M di 3, m pa di 4 non. Lè w se yon sitwayen ameriken, menm lè w tande y ap pale w de, oh ayisyen, kòman yo rele? M ap tou di w li la paske mwen fò m ba w verite a. Lè w se yon sitwayen ameriken, ou gon privilèj ou genyen ke si w t ayisyen. Ayisyen. Yo genlè pa vle di w li. M pa pale w de dosye a la non, m ap pale w de stati. Lè w se yon sitwayen ameriken, ou fè yon bagay nan yon lòt peyi, lòt peyi a gen dwa pou li menm li jije w, pou l swiv ou, pou l fè tout kalite bagay ke l gen pou l fè. Men pa kont, lefèt ke w se yon ameriken, asosyasyon ameriken isit, oubyen lòt moun ki ameriken yo tou, y ap gade ki tretman ke y ap ba ou pou yo di, a, enben si se konsa w trete ameriken, nou menm tou men kijan n wè l. Lòt peyi ap bay presyon a Etazini pou di, o, jan w di w se peyi tèl kòman l ye, kijan w trete ameriken parèy ou? Donk ameriken an, li gon presyon sou do l pou lè w se ameriken, li veye sou kijan y ap trete w, menm lè w koupab. Pou l veye kijan y ap trete w e pou li menm. Ooh, èske m dwe di sa m pral di a la? E pou li menm, li soti kòm sovè a. Si w pa konn listwa Ozetazini, petèt ou gendwa pa ka konprann sa m ap di w la. Ou gendwa toujou ap di, e a bon, Ameriken sesi, Ameriken sela. Men lè w etidye istwa Etazini, w ap wè kijan Ameriken majorite fwa. Gade Larisi. Yo kenbe yon Amerikèn k ap jwe baskèt. Larisi di bon m kondane sa paske li te avèk yon, li te vin avèk yon dwòg, bagay fimen yo. Li vin avè l sou teritwa l la. Ameriken ap jere dosye a l fè l frèt. Plop! Li fè echanj. Ameriken bay yon bagay, yo ba l yon bagay. Te gen yon lè m te fè yon live, timoun li, granmoun konprann. M te di nou Ameriken bay chak moun yon bagay. Pou ki rezon l te bay Ayiti yon bagay? Oh Lord. Gen de lè m konprann. Gen de lè m panse mwen menm. E sa k fè m di bon, fò m fè poz. Paske petèt nou gon bann moun yo, zye yo pa. Kòm Ted, kòm Ted ak Daniel toujou di monchè poz, poz. Gen de bagay lè m di yo, nou petèt. Monchè, gon nivo fò w rive pou w ka konprann yon langaj. M gen dwa pale kreyòl avèk nou, men w pa janm kapab konprann. Petèt ke si w pa p viv reyalite a. Lè w etidye istwa, m ankouraje chak grenn Ayisyen ki vini Ozetazini. Gen 3 bagay m ankouraje w pou w etidye Ozetazini. Lè w ap tande yon moun k ap pale, w ap vin fini pa konprann li nan menm nivo l ye. Ou konn kisa ke l ye? Ou bezwen etidye istwa Etazini. Pran san w pou etidye istwa Etazini. Ou bezwen pou etidye jistis Ozetazini. Sistèm jistis la. Konn majorite lwa ke w bezwen konnen. Twazyèm lòt bagay ke w bezwen konnen Ozetazini li rele finans. Ou wè si w ka gon ide de.